Sak pase tout moun, non m se Dorem bro. Kòman pou kite gade pòno? Antouka men, pa bay tèt ou manti. Ou gen anpil tan w ap eseye kite. Gen anpil tan w ap di, sa se dènye fwa m. Kwè ou gad videyo m kote m pale deja ki move efè pòno ka fè sou ou. Pòno pa reyèl. Èske w konprann? Pòno, gen anpil pòno se itilize y ap itilize fanm nan yon sans. Epi tou menn, lè w ap gad pòno, li fè w seksyalize fanm. Ou vin wè fanm, se tankou yon bout vyann. Kidonk menn, bagay sa se pwazon menn. Ou konn sa trè byen. E pòno, si w ap pede gade l, w ap pral nan bat laponyèt tout tan. Si w nan bat laponyèt tout tan, ou p ap ka fè anyen ak vi w. Sa se si. Ou p ap gen enèji ditou pou regle yon bagay. Epi tou mwen menm, si w se yon gason alfa, ou pa sipoze nan bat laponyèt ditou. Enèji seksyèl ou se yon enèji ki vrèman enpòtan. Ou pa sipoze gaspiye l konsa sou yon ekran telefòn menn. Please. Pou yon fanm, etc. Jodi a, m pral ba w kèk konsèy pou w ka sispann gad pòno. Otomatikman ou sispann gad pòno, sa ap ralanti nan zafè bat laponyèt ou. Ann ale. Nimewo 1, mete yon aplikasyon pou w ka bloke sit pòno sou telefòn. Lè ou pral sou sit lan, otomatikman ou aktive sa, li ap di w non, non, pa antre sou sit sa, paske ou te bloke l sou telefòn ou. Dezyèm fason menn pou kite gad pòno menn se sispann pase tan w sou rezo yo. Sispann pase tan w sou rezo yo, gade bouda fanm, etc. Youn nan bagay k ap atire w kò fanm ki pral mennen w sou sit pònografik la. Antouka menn, limite tan w. Sa pou fè tou menn, se pa swiv jan de fanm sa yo. Pa swiv yo. Nèg zanmi w ki toujou ap voye bagay sa yo ba ou, ba yo limit. Gen de seri de gwoup w ap antre ladan l, ba yo limit, pa ret nan gwoup sa yo. Stati moun ou konnen ki pwovokan, pa al menm al sou yo. Kidonk menn, jere tout bagay sa yo. Nimewo 3, chache konn pwen fèb ou. Mwen menm nan chans pou mwen, se te pòno ki te pwen fèb mwen. Otomatikman m gade l, m ap gen anvi fè sa. But, si m pa janm gad pòno, m p ap ka bat laponyèt. Se chans sa m te gen. Men gen de seri de nèg, menm si li pa gad pòno, l ap gen anvi fè l. Sa vrèman grav menn. Kidonk menn, lè li tan pou kontwole panse w. Sa w pral fè? Ou pral medite, mete panse w atè, reflechi, li panse w, w ap wè pwen fèb ou, kontwòl panse w, w ap gen kontwòl emosyon w, epitou w ap ka kontwole tèt ou. Depi w kontwole panse w, w ap ka kontwole pwòp tèt pa w. Kidonk menn, jere tout ti detay sa yo. Li di baz. Tankou la ou p ap rete konsa, ou p ap sispann gad pòno ni bat laponyèt, li di. Se ou menm ki pou fè tèt ou. Sèvèl ou menn, se ou menm ki pou kontwole l. Lè sèvèl ou di agoch, fò w di konsa, se mwen menm ki la, w ap fè adwat ban mwen. Èske w konprann? Se ou menm ki mèt tèt ou. Kidonk menn, ou gen pouvwa sou tèt ou, pa kite tout anvi w, tout emosyon w fè w fè de seri de bagay ou pa ta gen anvi fè. Ban m di w yon bagay, si ou pa gen anyen w ap regle avèk vi w, ou pa gen anyen w ap regle avèk tan w, m garanti w, w ap tonbe nan menm vis yo. Kidonk menn, prepare yon woutin, tout sa pou fè tout tan, chak jou, chak jou, k ap avanse w pi pre sa w gen pou fè, epitou pou w ka retire panse sa nan tèt ou. Sa k fè sa? Otomatikman ou gen bagay w ap fè, w ap itilize enèji seksyèl sa yo, paske ou se imen menn. Si w gen yon enèji anndan w, fòk ou itilize l. Si w pa gen yon bagay pozitif, ou itilize enèji sa pou w ka fokis sou li, so, w ap fè yon bagay negatif avè l. Kidonk menn, se poutèt sa li vrèman enpòtan pou gen yon bagay w ap fè. Tankou la w ap fè transmitasyon seksyèl. Se yonn nan bagay nèg ki gen siksè fè anpil. Se transmitasyon seksyèl. Kisa l ye? Se tankou la, ou gen enèji seksyèl ou, se enèji ki pi pwisan. Ou pa fè sèks, ou pa bat laponyèt, ou pa gad pòno, but enèji sa, ou just fokis sou sa w ap fè a menn. Tankou la, enèji sa enpòtan, ou just transmèt li atravè yon lòt bagay, frè m, m garanti w. Kontwole dezi seksyèl ou se yonn nan disiplin, depi w genyen l, w ap fè siksè ak vi w. Èske w konprann? Ou wè jodi an la, m ap choute 14 videyo. Kidonk 14 videyo sa la ap gentan oke pou tout mwa desanm lan. Epitou m pral choute videyo k ap vini pou lòt mwa k ap vini. Frè m, enèji sa anndan w lan zanmi, itilize l pou fè bagay pozitif avè l. Menm jan m ap fè l la, oke? Pa men videyo sa enpòtan, sitou dènye pati an. Si w pa konprann, regade l ankò. Se te Dore m n ap wè yon lòt jou pou yon lòt videyo. Babay.